jou k ap pral vini la yo, ni DGI, ni ladwàn, se pòt yo pral fèmen wi. Tout se pòt yo pral fèmen. Tout moun, kounye a pou moun soti al achte yon ti la manje Ayisyen nan kouri ou ye, se gade anwo, gade anba, kouri achte sa w ap achte a pou rantre lakay ou, w ap pale de ladwàn. Gen moun ki gen pou bagay pou al dedwane kounye a la, gen moun ki pral voye bagay nan peyi Dayiti. Se yon peyi, nan kèlke mwa la, rete pou wè. Ou pral wè se 2 gwoup moun k ap dirije peyi a. Nèg ki di yo se otorite yo avèk bandi yo. E tout moun anba kabann. Tout moun anba kabann. E w ap pale de ladwàn. Kote w pral jwenn resèt sa? Kote moun pral, moun kounye a moun pral pèdi tan al peye DGI nan jan peyi sa ye? DGI pou fè kwa? Peye DGI pou fè kisa? An ou pral riske kounye a pot kòb bay leta? E ou pa konn si yo, pa gen okenn kote ou ka pase la pou ou di w ap vin Pòtoprens pou moun lakay ou pa nan enkyetid. Alò moun ta gon kòb k ap grate l kounye a e leta l pral vin pote l bay? Nan jan peyi sa ye la? E kisa leta fè avè yo lè yo pote yo ba yo? On leta pa menm ba ka, depi yo gen blende, yo gen sekirite pou tèt pa yo, yo ploup yo kouri moute anlè a, epi e fini. Epi lage tout moun nan lamele. A men se, rete pou wè. Rete pou wè si leta pral nan ranmase kòb, si moun pral nan pot kòb bay leta, nan jan peyi sa ye la. Ki garanti m genyen m pot kòb bay leta e m ap antre lakay mwen? On moun fou m ye? Moun ap kite kòb yo, de tanzantan y ap manje l pa tizonnèt, manje l on lè patat aransò, on lè lam, lè yo ka sòti, yo kouri achte yon mamit diri, yo met timoun yo anba vant yo, tankou, tankou, tankou yon bon manman poul. Epi y ap veye malfini. E konsa moun ap fè wi kounya. E konsa bagay la pral ye la wi. Hum. Leta, leta ap fè previzyon dwanyè, kiyès ki pral pote l ba li? Kote w ap pase? Kiyès k ap kite w pase? Si w pase Laplèn, chen ap mòde w. Ou pase Kwadèboukè, lanmò ap frape pòt ou. Ou al pase Matisan, ravin desann sou ou. Ou pase Vilaj, ou nan zen. Bon, kote moun pral, kote ou pral pote kòb bay leta sa la? Sof si yon moun ta fou oubyen yon dechennen oubyen yon bagay w ap fimen an kachèt. Kote kot moun jwenn kòb tou? Kot moun jwenn kòb? Wi, sitiyasyon an ki konplike. E chak 100 dola yon fanmi voye pou yon moun, wi, leta pran 500 ladan l, wi. Fè plis dola 50 li a, wi.